Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Se zanmi w Lucky. Sa pral depande nan lè ke w ap gade videyo a, nou salye w trè fò. Donk, pou ane ki pral vini an, m panse ke nou pa tèlman konn jwenn videyo, men kounye a mwen pran angajman pou ane k ap vini an pou m pote, donk, plis videyo pou nou. Donk, nan videyo jodi a, kisa ke nou vin pale avèk ou? Donk, se dosye Carel la, nou vin pote yon kout meditasyon. Nou vin di kisa nou panse konsènan de administrasyon ki la, konsènan de jan konjonkti peyi a ye, jan ke y ap dirije peyi a. E avan tou, gen anpil moun ki pale konsènan de sa yo rele vyolans domestik la ki fè konnen ke se ta leve men sou madanm li ou donk whatever sa ke li ta ye, sa yon bagay pou ke kominote ayisyèn nan ki nan Amerika, ki Lèzetazini, pou yo kapab trè veyatif pa rapò de administrasyon ki la. Donk, pwoblèm ki genyen de nos jours, e paske Ayisyen yo menm, yo genlè pa konprann. Nan fason ke m di yo pa konprann, e le fè ke pa bliye ke administrasyon ke nou gen la, se yon administrasyon, donk, e m te kapab di pou moun ki konn jwe map yo, e yon administrasyon tout ti vis ke l ye. Donk, e lè sa, pou ke nou ta fè plis pridan. Ou konprann, fè plis pridans. Mwen menm m toujou di, alò m poko Etazini, lè ke mwen menm Bondye ava mete m Etazini, e donk m ap mache sou 13 mwen pou m pa vini 14 mwen. Paske otomatikman, lè ke yon bagay rive, epi, e lè ke w ale nan kot, epi apre anyen pa ka mache tèlman, epi yo chwazi mete w nan prizon, an atandan ke, paske bagay lajistis se yon bagay ki pran anpil tan, ke l ye. Nou konprann, yon bagay ki pran anpil tan, sitou Etazini, ou konprann, bagay ki ka pran kèlke mwa, epi ou vin jwenn e polis ICE ki antre nan dosye a. E pa ti bagay, otomatikman ou kite kot, donk yo, imigrasyon gen 48 è pou ke li vin pran ou, li vin pran ou, se yon lòt bagay li ye. E kòmsi la ou vin gen de bagay kounya, bagay yo anpil. Nan administrasyon sa ki la, se lè pou anpil moun, donk yo ta fè anpil, anpil pridans, ou konprann? Tankou mwen menm, alakoutime, konsa mwen menm mwen leve, m pa yon moun ki renmen al nan pwogram, al nan sesi, al nan sela. E donk ou ka rete lakay ou, rete lakay ou, ou konprann? Donk e pa moman pou ke nou ap fè vyolans domestik. Defwa, mwen menm ta Etazini, yon moun sòti pou l bat mwen, ta goumen avè m, m ap vire m ale. Paske komokyèl depi ke ou pa, depi ke e lapolis vini, e nou tou lè de l ap pran. Alò, se sa ke m te vle pote pou nou, men, e selon enfòmasyon, selon e sous ke nou ka fè konfyans, e donk, e Carel li menm, li pa nan aligatò Alcatraz ankò, donk, e li pa la. Donk, yo transfere l yon lòt kote, alò nou panse ke nou vle pou ke li ta jwenn liberasyon li, paske li gen, li se yon pè de fanmi, donk m ta swete ke li ta jwenn liberasyon li. Ou konprann, paske chak grenn Ayisyen e ki depòte sòti Etazini vin Ayiti, li pa yon pwofi pou peyi a. Nou konprann, whatever pwoblèm ke moun nan ta gen ansanm avè nou. Donk, m pa ka ap di pou yo voye l Ayiti, non. M wè anpil, anpil moun ki gen medya fè sa, donk, li pa yon bon bagay. Ou konprann? Li pa yon bon bagay, whatever pwoblèm moun nan ta gen ansanm avè w. Ok, e se te zanmi w Lucky. Jan ke mwen di nou an, n ap jwenn e plis videyo pou ane k ap vini an. E sipòte travay la, abòne, like, pataje. Avan ane a fini, m ta renmen pou m gen e 1000 moun k ap swiv mwen. Dakò? Pataje, e like, e abòne. Ciao.